Donk nou di ase se ase. E depite a rele mwen, li mande mwen pou m ba li tout konkou posib e imajinab. Depite Arnel. Depite Arnel Belizaire. Donk, jodi a m desann la pou nou wè kòman nou ka obteni liberasyon Arnel avèk lòt moun ke yo arete. Men mwen menm sa k fè m mal, eskize mwen, yo pretandiman arete Arnel pou zam ilegal. Men, ekoute, zam ilegal yo tout moun konn kote yo ye. Yo nan men 400 Mawozo, yo nan men Babekyou, yo nan men Izo, yo nan men Ti Lapli, Krisla, Eko. Donk pouki yo pa pran zam sa yo? Nèg sa yo kòman yo pa ka arete yo tou? Non, èske yo pa ka arete yo? Donk, yon moun gen yon, bon dayè m ap di nou yon bagay. Nan jan peyi sa a vire la, chak nèg te dwe gen yon galil koken nan do l lè l ap pran lari a wi. Chak fanm, chak gason te dwe gen yon galil koken nan do l lè l ap pran lari a avèk bagay kidnaping sa a ki bay moun strès, ki fè moun fè sik, tansyon. Gen moun ki mouri nan pwòp kabann yo, yo pa leve ankò. Ò, bagay Anèl la, fòk nou vin la pou nou regle sa. Anèl dwe soti pou l al vake a okipasyon li, paske nan jan peyi sa a ye la, monchè, jan m sot di w la, chak nèg te dwe gen manch long yo nan men yo. Donk, se pou sa k fè nou vin la a, pou nou obteni liberasyon l. E nou pral obteni liberasyon l. Mèt Jòj, ministè piblik di li pa gen dosye a nan men l. Mèt Jòj toujou konfyan. Mèt Jòj toujou konfyan. Ou konprann? Paske nou wè talè a la, plim leve sou do m, e lwa manke pran m anndan. Mèt Jòj, ministè piblik di li pa gen dosye a nan men l. Li toujou sou sa, silvouplè. Bon. Bon, ekoute, se misye ki ministè piblik, se li ki fè dosye ki fè Anèl Belizaire vin la. Donk, lè li wè yon pleyad avoka vin la, se nòmal pou kè l sote. Kè w ta dwe sote tou. Gen de avoka ki debake la, ou wè la, fòk kè w sote. Donk, ou konnen ke w ap vin avèk agiman, nou menm n ap vin avèk dezagiman. Donk, li pa gen dosye, se mande l mande libere nèg la, yo fini, yo bay, ou pa konnen yon kòk k ap goumen nan gagè l ap pran zepon, mèt kòk la voye kòd la bay nan gagè a. Sa vle di ke li bay, nou mèt pran kòk la al avè l. Ebyen se bay li bay, nou tout moun wè. E devan nou tout. Ou pa gen dosye. Kouman nèg la fè nan prizon? Se annik di l, se annik li pa vle di. Bon, majistra a nou mande liberasyon pou Anèl, nou kraze yon kite sa. Se sa sa vle di. Nou menm n ap tann Anèl, yo ba nou desizyon an ke Anèl libere. Nou pa bliye dosye a se yon dosye politik. Enfòmasyon yo ta fè kwè se sèl Jovenel Moïse ki ka bay òd liberasyon, ki ka mande pou yo libere nèg yo. Enben, on va voir ça. Nou pral wè sa. Nou pral wè sa. Paske m ap di w, la politique est régie par la loi. La politique est régie par, c'est le constituant qui parle. Maintenant. Donk, pa gen politik san lalwa. Donk, gon kote ou rive, magouy la oubyen politik la, li gen limit. Men lalwa san limit. Kisa k rete pou fèt la ankò? Bon, nou gen yon dokiman. Odyans lan, nou wè nou kanpe. Wi, nou kanpe odyans la paske nou gen dokiman nou voye chache la ki nan wout, ki prèske rive la. E donk pou nou bay jij yo, e pou jij yo di sa y ap di. E atant ou, atant ou? Atant mwen ke yo libere yo. Ok? Yo libere yo, mwen mande libere yo, paske pa gen dosye. Bon, ret la. Ou wè nèg yo menm fè magouy pou nèg, pou Belize pa vini la. Paske si te vin la, m ta mande jij yo pou yo lage yo sou plas la. Sou plas, sur place. Wi, prizonye yo te dwe vini fizikman, yo pa. Bon, yo, alò, ou pa wè. Y ap fè magouy toujou. Ebyen, kite yo fè magouy. Lalwa toujou kase ren magouy, lage l atè. Se mwen ki di sa. Mèsi. Mwen remèsye nou tout, mesye. Mèsi bokou. Alò, se mesye dam. Mesye dam. Mesye dam. A bout. M pa konn sa pou m fè ankò. Se pitit mwen k peye kay mwen, se li k fè tout bagay mwen, li k ban m manje. Pitit mwen se mari m li ye. Ki li pa yon pitit pou mwen ankò, m kapab di w se yon mari avèk yon madanm, paske mwen menm lè m ap pale a pitit mwen an, se kòmsi se yon madanm a yon mesye k ap pale. M pase mizè a pitit mwen. Mesye Jovenel fè arete pitit mwen depi 30 novanm, san kondisyon, san manda. Yo pa arete moun san manda kounye a. L al boure pitit mwen nan tout pòs ki genyen, aprè l pran l fè boure l anndan penitansye. Jounen jodi a la, Bondye di yon mo pou mesye yo wè fanmi yo, pou yo wè deyò, pou yo bloke liberasyon mesye yo. Mwen menm si liberasyon sa pa fèt jodi a, se la anbilans ap vin pran m. La anbilans ap vin pran m. M ap tiye tèt mwen sou pòt. Ki jan w rele? Antoine Marie.